Hello, bonsoir. Bonsoir, chers amis. Bonsoir, tout abòne chanèl Z Original. Se yon privilèj pou mwen salye nou nan lè sa. Kòman nou ye? An esperan ke nou ap lite. An esperan ke n ap lite, n ap fè efò. Se yon plezi pou mwen salye nou. Mwen salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. E ou menm ki apèn abòne avèk chanèl la, ki tonbe sou videyo nou yo, e fè nou konnen nan yon kòmantè pou nou konnen nou gen yon nouvèl fanmi ki fè pati chanèl Z Original. E nou swete tout fanatik nou yo, tout abòne nou yo, tout zanmi nou yo, bon konba e bòn kontinite, bon kouraj. E nou swete nou tout meyè ve. E depi lane 24 la, 2024 la rantre, n ap toujou kontinye di w bon konba. Paske pa gen bòn ane, se plito bon konba. E toutotan w wè ou dòmi, ou leve, ou sòti, ou antre, fò w fè sa yo rele kontinite lavi. Fòk ou chèche lavi. E chak fwa w gade w wè w dòmi, w leve, w vivan, pa vre? Ebyen w gen pou le devwa souke kò w pou kontinye lit lan, pou kontinye batay la, paske nou nan yon batay. Nou vini fè videyo sa a. Jodi an se dimanch. Nou di Bondye mèsi, dezyèm dimanch nan mwa de janvye. E nou di le Senyè mèsi. E nou di mèsi tou a ou menm lè nou lage yon videyo ki toujou prè pou gade l pou nou, pou abòne, pou kòmante, pou like, pou pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. E nou santi nou kontan lè ou fè sa. Si ou se yon nouvèl fanmi ki apèn abòne avèk nou, ou va fè nou konnen sa. E nou ap remèsye w, n ap kontan pou nou genyen w nan chanèl Z Original. Sa ke nou pote pou ou jodi an, se pa yon bagay ke nou pa konnen. Nou konnen nan ane nèf sa ki rantre a, nou gen anpil zanmi ki genyen de pwojè, ki genyen anpil bagay yo kapab vle rantre pran pandan lane sa. Men nou vin di ou ke zye Bondye sou nou. An nou travay sou rèv nou, jan m konn abitye di l deja. Travay sou sa w kwè e pa janm sispann travay, pa janm sispann tou lapriyè avèk Bondye. Nou toujou di sa, e reyisit lan li posib. Poukisa mwen di bon konba? Se paske a chak fwa yon ane chanje, nou wè ane a chanje, nou di Bondye mèsi. Men nou wè pa genyen bòn ane, pa gen bòn fèt vre. Se toujou strès, se toujou pwoblèm, se toujou maladi, se toujou peyi nou pa ka mache, se toujou dlo nan zye, se toujou frè nou yo ap tonbe tribò pa bò, e lè nou voye zye nou, nou wè imaj peyi nou Ayiti, nou wè kòman bagay yo pa fasil tout kote. Ebyen se rezon sa ki fè nou di ke pa gen bòn fèt, nou pito di bon konba. Mwen pito di bon konba ak tout moun, paske jan bagay yo ye a, ou dòmi ou leve Bondye ba w lavi, remèsye Senyè a pou lavi. Paske nou gen anpil frè nou, sè nou. Se pa frè nou de san, ni sè nou de san, men chak grenn Ayisyen, Ayisyèn, nou se frè, nou se sè, lakay se lakay. Nan lane 2024 sa a, an nou plis kole, an nou youn padone lòt. An nou reflechi plizoumwen. e pou nou kapab avanse, paske frè nou yo tonbe anpil, sè nou yo tonbe anpil. Ebyen, se rezon sa nou pa vin di w bòn ane, nou pa vin di w bòn fèt, paske pa gen ane ki bòn vre. Men nou plito di w bon konba e bòn kontinite. Toutotan w vivan, ou dòmi, ou leve, ou sòti, ou rantre, ebyen kontinye batay, kontinye goumen, e pou Lesenyè kapab ede w davantaj. Gloire à Jésus. Nou gen anpil bagay pou nou ta di, men se sèlman sa nou pote pou ou. N ap mande Bondye lavi a pou l kontinye sekirize nou, barikade nou, epi pou nou kontinye fè sa yo rele kontinite nan lavi. E nou ta mande lapè pou peyi nou. Nou mande ou menm ki chak grenn Ayisyen ki yon kote ki ap viv, lè w wè yon Ayisyen parèy ou, nou se frè, nou se sè. Nou ka pa gen menm fason, nou p ap janm gen menm mantalite, men lakay se lakay. E lakay se lakay. Si ta gen depòtasyon kote w ye a, ta gen depòtasyon kote m ye a, ni m rekonèt ou, ni m pa rekonèt ou, nou ap kontre nan menm èpòt paske nou pral lakay. Lakay se lakay. Ebyen, nou mande lapè, nou mande rekonsilyasyon, e pou nou kapab wè si nou ta genyen yon nouvèl Ayiti. Nouvèl Ayiti an, san ou menm, san mwen menm, nou p ap ka genyen l. Ebyen, an nou mete men ansanm, an nou youn padone lòt, padone lòt. An nou youn bliye sa k te pase pou nou kapab wè si nou ta kapab gen yon lòt Ayiti. Nou sonje jan lakay nou te ye. E mwen menm espesyalman, mwen sonje jan lakay mwen te ye. Ou menm tou, ou sonje jan lakay te ye. Chak mwa de jwen, pa vre, ou Pòtoprens, w ap desann andeyò, nou pral manje mango, nou pral benyen nan rivyè, nou prale bwè dlo kokoye lakay. Ebyen, jodi a, nou wè bagay sa yo, pa genyen yo ankò, rezon an, pa gen wout pou nou pase pou n al Jakmèl, pou n al Pòdepè. Pa gen wout pou nou pase pou n al nan Nip. Pa gen wout pou nou pase pou n al Okay, paske bagay yo se tèt chaje. Ou ta bezwen al Jakmèl, pa vre, al nan bèl plaj, ou pa gen wout pou pase. Ebyen, nou sonje tout sa yo. Nou sonje lè mwa jwen, nou sonje lè mwa desanm, sa ak manman nou, ak papa nou, ak fanmi nou, pou n al bwè soup. Kounye a, pa genyen bagay sa yo ankò. Poukisa? Peyi a kraze, peyi a bloke. Men nou vin mande, ou menm ki se Ayisyen, Ayisyèn, an nou fè yon reflechi ki pral tonbe sou videyo sa, an nou fè yon reflechi. Sonje jan lakay te ye, e menm lè w pa wè lakay ou ta lwen peyi a, menm jan avèk mwen, men nou chak nou gon pwòch nou Ayiti. Nou gen manman, pa vre? Nou ka gen papa, pa vre? Nou ka gen sè, pa vre? E nou ka gen kouzen, kouzin. Paske tout fanmi nou p ap ka rive nan peyi etranje. Kote vrèman se chyen ki ap manje moun sou fatra. O, nou ta mande ane sa, pou ane sa ta pote yon lòt bagay pou nou. Hein? Pou nou ta gen moun ki ta ka panse plis avèk lakay, avèk peyi a. Pou nou di, nou mande lapè. Paske menm lè nou nan peyi etranje, jan m te kòmanse di l la, nou tout p ap rive gen tout fanmi nou vrèman nan peyi etranje. Nou gon grenn Ayiti, nou gon grenn san nou. Nou tout nou se Ayisyen, Ayisyèn. An nou fè lapè, an nou mande lapè, nou mande inyon pou nou kapab wè yon nouvèl Ayiti. Yon nouvèl Ayiti nou ta swete yon lè pou nou ka retounen lakay. Ou menm ki lwen, ou menm k ap soufri Sendomeng, ki ta renmen al lakay ou, ou pa kapab. Malgre yo maltrete nou, fòk nou toujou ret la. Mwen menm ki lwen, yo egzile m byen lwen, m gen 7 an deyò. M ta renmen tounen lakay mwen pou m ta wè lakay, benyen nan lamè lakay, manje mango lakay, manje veritab lakay, pa vre? Ou ta renmen fè sa tou? Ebyen an nou priye, an nou youn padone lòt, an nou ini nou ansanm, an nou mande Bondye pou peyi a kapab e plizoumwen amelyore. Yon jou, mwen ta reve tounen lakay, al vizite zanmi, ansyèn zanmi, tout zanmi, pwòch, paran nou yo. Ou ta renmen fè sa tou? Ebyen, se kolaborasyon pa w, kolaborasyon pa m ki pou fè sa. Hein? Kolaborasyon pa m, kolaborasyon pa w ki pou fè sa. ebyen pou nou kapab reve e pou nou kapab gen yon nouvèl Ayiti. Menm lè m ta mouri m pa ta wè l, pitit mwen ka wè l, pa vre? Pitit ou ka wè l. Pitit pitit nou kapab wè nouvèl Ayiti. Ayiti, le mwa desanm, e pi de 3 la, e mezanmi, e lavil Pòtoprens dekore. Ayiti, bò Teyat Nasyonal, bò Vilaj de Dye, se yon bèl kote wi. Se bèl kote wi, bò Vilaj de Dye an te ye. Gen Teyat Nasyonal, gen Egliz de Dye la Pwofesi, ki te menm kote a. Mezanmi, se bèl bagay lè w ap antre Matisan. Ebyen kounye a, pa gen Ayiti ankò. An nou priye Bondye, an nou mande Bondye gras pou Ayiti. Se sa m swete pou tout frè ayisyen, ayisyèn yo. Kèlkeswa peyi ke w ap viv, nou mande lapè, nou mande lapè, nou mande lapè. Se te zanmi nou, Zette Original. Abòne, kòmante, like, pataje ak yon zanmi, yon fanmi. Epi nou a rewè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw!